Bonjour, bonsoir tout zanmi Kinenfo yo. Kòman nou ye? Nou espere avèk Bondye nou tout anfòm. Jodi a nou vini ak yon lòt videyo kòm dabitid Kinenfo la pou l pote bon jan enfòmasyon pou ou pandan w lakay ou, nan travay la, nan mache a. N ap pwofite remèsye tout zanmi ki deja abòne, ou menm ki like, ou menm ki pataje. Pa bliye, envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ak Kid Info. Lè konsa, ou p ap pèdi anyen nan detay yo. Wi. Kounya, lè m vole dwòn nan, m di, kòmandan, apa, alò sa, se kòmandan Boucher ki te ap kòdone. Alò, lè m al mande, avan operasyon an kòmanse, alò m mande radyo operasyon an, yo di m ke m pa bezwen radyo operasyon, e li k ap pran kòmand lan, e li k ap pale. M di, an, ben ok, pa gen pwoblèm, e kounye a m ale. M al pran pozisyon, efektivman, li vini a ekip li, pou li gen radyo l nan, radyo nan men l, e li kòmanse ap rele yon kote. Yon kote m wè blende yo rive, yo kanpe. Kounye a la, m di, chèf Boucher, m wè blende yo kanpe, li di, enben, li di, enben, e, fè nèg yo pwogrese, paske fò n rive objektif nou, objektif nou an se baz 5 segond lan. M di, enben, li pa, epi l rele lòd la, li di pou nèg yo pwogrese. Efektivman, lè l di sa, blende a fè yon ti pwogrese. Men, m di, lè blende a pwogrese, m di ke, li di, pwogrese, pwogrese, e fò n atenn objektif, pwogrese. M di, enben, ok. Kounye a, m oblije kite blende yo, m al gade, m al baleye wout yo. Lè m al baleye wout yo, m wè se, gon, alò, ban m eksplike w byen. Anndan vilaj la gen yon, li fèt an fòm U. Lè m di U a, tankou, se yon antre epi l sòti nan yon lòt antre. L antre bò teyat, l al resòti bò Sentemo, sou bò EDH la. Men nou antre bò EDH la, kidonk, ou konnen nan chak antre yo, nèg yo te fè de gwo tou. Men nan de gwo tou yo, yo mete sak tè nan youn nan tou yo pou yo ka itilize l yo menm lè y ap fè kidnaping, lè y ap pase a machin. Kidonk, e la blende yo pase. Efektivman, m tounen dwòn nan sou blende yo. Efektivman, m rele youn nan blende yo nan telefòn, m di, a, men y ap bouche, men y ap ouvri tou a, y ap tire sak tè yo, wi. Sa n ap fè? Blende a kou, m di blende pito vire al kenbe tou a. Pase, lè m wè lòd la pa egzekite, mwen m rele polisye k anndan blende a, men m di l sa. Lè polisye a, lè nèg la kon, lè m tande, lè m rele m di sa, blende, efektivman blende a vire, lè l rive sou tou a, tou a gentan fèt, yo gentan retire sak tè yo y al avè yo, tou a fèt. Kidonk, nan lè m te wè, m te wè bagay la, m te bay. Piske blende yo vin kole, yo pa ka sòti, kounye a la, piske gon vilaj ak anpil kay, yo moute sou do kay. Kounye a la, kote blende yo kanpe devan tou a, yo tonbe lage koktèl molotòv sou yo. Koktèl molotòv la k ap fè yo pran dife. Afòs y ap lage koktèl molotòv, gen defwa blende a ap etèn, gen defwa l relimen, blende bagay la relimen, li retèn. Gon kote m ap di blende yo, fon ti bak, gon koktèl ki pral tonbe, fon ti bak, gon ti avan, fon ti bagay. Kidonk, kòmandan gen. Penetrasyon atè. Sa vle di pye nèg sa yo t atè yo menm, y ap penetre. Lè yo fin antre anndan, bandi yo kòm entelijan yo menm ki pi, m pa konnen petèt genlè pi entelijan pase nou, yo kite n antre. Epi, m pa konprann kòmsi nou pran yon espas, la pou yo di lapolis pran yon espas, pa gen okenn team oubyen gen okenn anyen ki vin bloke espas sa. Lapolis fin antre, de petèt distans 42 a 34. Monchè, lè n rive nan 34, lapolis genlè panse yo alèz. Nèg yo pase pa, pase apre, yo koupe wout, yo met bagay. Pandansetan, gen yon team, gen yon bagay nan lapolis la ki rele DG 20. DG 20 gen yon dwòn, se li ki kontwole dwòn lapolis la k ap bay enfòmasyon. Lame, se li ki sou, se nèg militè yo ki sou anjen lou a. Lè nèg yo vini pou tounen, nèg bòy avèk swat yo ki t antre, yo vini pou yo tounen, yo pa ka tounen. Yo pran nan twou ke yo kweze pou n ta pase a. Kounye a, rele anjen lou, anjen lou an pàn lwil. Pa gen lwil. E moman an, CP Bòy. Respè pou ou, CP Bòy. Ou fè tout sa w kapab. Polisye k mouri jodi a, e pa sou konsyans ou. CP Bòy, respè pou ou. E nan moman an, y ap fè lwil. Yo fè 30, 45 minit pou yo jwenn lwil. Lè anjen lou a vini, militè yo, m pa konn si se twòp frap, twòp bagay y ap pran. Kounye a, yo fè de kout pèl. Yo panse tou a tou a pa bwose vre. Men antretan, nèg yo tante plizyè fwa lage koktèl molotòv, lage bagay pou yo boule de chak mitan yo. Polisye yo, a chak enstan, yo riposte, yo kenbe, yo kenbe, yo kenbe jiskaske pa bagay. Kounye a la rive jiskaske blende a ale. Blende a ale. E pa blende a non. E anjen lou a ale. Nèg yo pa resi soti. Mesye, nèg yo fè prè de 2 zèdtan ap pale sou radyo, lapolis ap rele. Gon degre, gon polisye ki di, mesye, n ap mouri nan blende a wi. Nou pa ka menm pran souf ankò. Tout lapolis la ap tande. Se kounye a, nèg yo rive yon degre, imajine nèg yo nan blende, epi y ap ouvè pòt blende pou yo tire a bandi. Lè polisye yo wè popilasyon an vin anvayi yo, popilasyon an pran pòz, y ap evakye nèg yo. Se menm moun sa yo vin pran pòz y ap evakye nèg yo, se yo pran nèg yo, yo mennen yo bay bandi yo, se yo pran zam yo tou yo remèt bandi yo. Men sa k pral pi imilyan an, sa k pral pi imilyan an, lè gon yon nèg nan, yon polisye ki rele, endikasyon l Chevalier nan SWAT, se polisye sa k sove anpil polisye ki pa mouri anndan an, ki pa fin mouri yo mennen lopital, se Chevalier ki sove avè yo, Chevalier yon SWAT ki sove avè yo. Kounye a, yo rele tout BI nan lapolis la pou vin nan DDO. Mesye, tout BI desann nan DDO. Nèg ki t an sivil, ki lakay yo, nèg ki vle vin bay kout men, vin bay kout men. Gen plis ke, gen 4 a 500 polisye anba nan DDO. On premye reyinyon fè, DG pale. Minis jistis vin vini. Depi kou m wè minis jistis la, m di, bon, nan kè mwen, m panse, nou bagay, nou gon kouvèti legal, nou pral frape. O o! Sa rete, m tande kounye a, wo kòmandman pral chita pou prepare mòd operatwa. Aprè yon 45, yon inèdtan, dezèdtan, DG tounen vin pale, l di bon, kounye a bagay yo evolye piske nèg yo gon blende, e se se pi bon blende lapolis la genyen, li li nan men nèg yo, nèg yo gon M60 tou nan men yo. Kounye a fò n gon lòt mwayen. Men l di n ap atake yo kanmenm, men ki mwayen, men ki mwayen pou n al netralize yo. Pou jis kounye a m ap pale w la la, men l 10 è 20. Anyen pa janm fèt. Polisye parèy mwen yo, n a wè nan kisa nou pran. N a wè nan kisa nou pran. E youn nan bagay m ap di nou, nou wè tout sa k ap pase n la, la popilasyon pa leve yon ti dwèt. N a konnen kiyès kounye a ki zanmi n ak kiyès ki pa zanmi n. Se sa m te vle. Se sa mwen menm mwen vle di nou. N a konn kiyès ki zanmi nou, kiyès ki pa zanmi n. Lè n ap gaze moun, n ap fè nenpòt egzasyon sou moun, yo di n lè pou n bay gaz, yo di n lè pou n bay gaz, e pa kont kont polisye k ap bay gaz, gen lè gaz la merite. Men lè n ap fè egzasyon sou moun, fè bagay pou moun, kounye a n ap wè lè n nan moman difisil sa. An verite, an verite, se pa sa polisye konn ap fè. Tèlman gen moun nan popilasyon an, moun tande ki endinye, popilasyon t ap anvayi nou, nou t ap anvayi anba Vilaj de Dye. Sa k pou fèt la, l t ap fèt. Enben, mèsi a moun ki t ap tande voice sa a. M swete n a pran konsyans. E m di pèp la, se pa tout polisye. Majorite polisye nan vant, nan zantray nou n soti. Nou vle yon bagay chanje. E se polisye sa k mouri a, e vle yo te vle fini avèk bagay Vilaj de Dye k ap fè kidnapin, etsetera, k fè yo mouri. Pa pran nou tout pou menm. Gen anpil nan nou, majorite nan nou, nou vle sa chanje. E sa k ap bay la la, nou pa ladan l. E mèsi anpil. Kounye a, lè m vole dwòn nan, m di, kòmandan, apa, alò sa, se kòmandan Boucher ki te ap kòdone. Alò, lè m al mande, avan operasyon an kòmanse, alò m mande radyo operasyon an, yo di m ke e m pa bezwen radyo operasyon, e li k ap pran kòmand lan, e li k ap pale. M di, an ben ok, pa gen pwoblèm, e kounye a m ale. M al pran pozisyon, efektivman, li vini a ekip li, pou li gen radyo l nan, radyo nan men l, e li kòmanse ap rele yon kote. Yon kote m wè blende yo rive, yo kanpe. Kounye a la, m di, chèf Boucher, m wè blende yo kanpe, li di, enben, li di, enben, e fè nèg yo pwogrese, paske fò n rive objektif nou, objektif nou an se baz 5 segond lan. M di, enben, li pa, epi l rele lòd la, li di pou nèg yo pwogrese. Efektivman, lè l di sa, blende a fè yon ti pwogrese. Men, m di, lè blende a pwogrese, m di ke, li di, pwogrese, pwogrese, e fò n atenn objektif, pwogrese. M di, enben, ok. Kounye a, m oblije kite blende yo, m al gade, m al baleye wout yo. Lè m al baleye wout yo, m wè se, e, gon, alò, ban m eksplike w byen. Anndan vilaj la gen on, li fèt an fòm U. Lè m di U a, tankou, E se yon antre, epi l sòti nan yon lòt antre. L antre bò teyat, l al resòti bò Sentemo, sou bò EDH la. Men nou antre bò EDH la, kidonk, ou konnen nan chak antre yo, nèg yo te fè de gwo tou. Men nan de gwo tou yo, yo mete sak tè nan youn nan tou yo pou yo ka itilize l yo menm lè y ap fè kidnaping, lè y ap pase a machin. Kidonk, e la blende yo pase. Efektivman. M tounen dwòn nan sou blende yo. Efektivman, m rele youn nan blende yo nan telefòn, m di, a, men y ap bouche, men y ap ouvri tou a, y ap tire sak tè yo, wi. Sa n ap fè? Blende a kou, m di blende pito vire al kenbe tou a. Pase, lè m wè lòd la pa egzekite, mwen m rele polisye k anndan blende a, men m di l sa. Lè polisye a, lè nèg la, lè m tande, lè m rele m di sa, blende, efektivman blende a vire. Lè l rive sou 3, 3 gentan fèt, yo gentan retire sak tè yo y al avè yo, 3 fèt. Kidonk, nan lè m te wè, m te wè bagay la, m te bay. Piske blende yo vin kole, yo pa ka sòti, kounye a la, piske gon vilaj ak anpil kay, yo moute sou do kay. Kounye a la, kote blende yo kanpe devan 3, yo tonbe lage koktèl molotòv sou yo. Koktèl molotòv la k ap fè yo pran dife. Afòs y ap lage koktèl molotòv, gen defwa blende a ap etèn, gen defwa l relimen, blende bagay la relimen, li retèn. Gon kote m ap di blende yo, fon ti bak, gon koktèl ki pral tonbe, fon ti bak, fon ti avan, fon ti bagay. Kidonk, kòmandan gen. Kounye a, lè m vole dwòn nan, m di, kòmandan, apa, alò sa, se kòmandan Boucher ki te ap kòdone. Alò, lè m al mande, avan operasyon an kòmanse, alò m mande radyo operasyon an, yo di m ke E m pa bezwen radyo operasyon, e li k ap pran kòmand lan, e li k ap pale. M di, an ben ok, pa gen pwoblèm, e kounye a m ale. M al pran pozisyon, efektivman, li vini a ekip li, pou li gen radyo l nan, radyo nan men l, e li kòmanse ap rele yon kote. Yon kote m wè blende yo rive, yo kanpe. Kounye a la, m di, chèf Boucher, men m wè blende yo kanpe, li di, enben, Li di, eben, e, fè nèg yo pwogrese paske fò n rive objektif nou, objektif nou an se baz 5 segond lan. M di, eben, li pa, epi l rele lòd la, li di pou nèg yo pwogrese. Efektivman, lè l di sa, blende a fè yon ti pwogrese. Men, m di, lè blende a pwogrese, m di ke. Li di pwogrese, pwogrese, e fò n atenn objektif pwogrese. M di enben ok. Kounye a m oblije kite blende yo m al gade, m al baleye wout yo. Lè m al baleye wout yo, m wè, m wè se e gon, alò ban m eksplike w byen. Anndan vilaj la gen on, li fèt an fòm U. Lè m di U a tankou e se yon antre epi l sòti nan yon lòt antre. L antre bò teyat, l al resòti bò Sentemo, sou bò EDH la. Men nou antre bò EDH la, kidonk ou konnen nan chak antre yo nèg yo te fè 2 gwo tou. Men nan 2 gwo tou yo, yo mete sak tè nan youn nan tou yo pou yo ka itilize l yo menm lè y ap fè kidnaping, lè y ap pase a machin. Kidonk e la blende yo pase. Efektivman, m tounen dwòn nan sou blende yo. Efektivman, m rele youn nan blende yo nan telefòn, m di, a, men y ap bouche, men y ap ouvri tou a, y ap tire sak tè yo, wi. Sa n ap fè? Blende a kou, m di blende pito vire al kenbe tou a. Pase, lè m wè lòd la pa egzekite, mwen m rele polisye k anndan blende a, men m di l sa. Lè polisye a, lè nèg la, lè m tande, lè m rele m di sa, blende, efektivman blende a vire, lè l rive sou 3, 3 gentan fèt, yo gentan retire sak tè yo y al avè yo, 3 fèt. Kidonk, nan lè m te wè, m te wè bagay la, m te bay. Piske blende yo vin kole, yo pa ka sòti, kounye a la, piske gon vilaj ak anpil kay, yo moute sou do kay. Kounye a la, kote blende yo kanpe devan 3, yo tonbe lage koktèl molotòv sou yo. Koktèl molotòv la k ap fè yo pran dife. Afòs y ap lage koktèl molotòv, gen defwa blende a ap etèn, gen defwa l relimen, blende bagay la relimen, li etèn. Gon kote m ap di blende yo, fon ti bak, gon koktèl ki pral tonbe, fon ti bak, fon ti avan, fon ti bagay.